Bonjou tout moun, m espere nou anfòm e ke tout bagay ap byen pase pou nou. Nan videyo jodi a, nou pral pale de yon pakèt bagay, nou pral pale de Jay-Z, de Tyler the Creator, nou pral pale de fiziyad ki pase Texas lan ak anpil lòt bagay ankò. Avan m kòmanse videyo a, m ap envite w abòne si sa poko fèt e aktive klòch notifikasyon an pou pa rate ankenn nan lòt videyo ke n ap gen pou n sòti yo. Si w renmen stil kontni nou pwopoze yo, pa ezite pataje sa avèk yon zanmi, sa ap fè n plezi. San m p ap ajoute anyen ankò, ann al nan videyo a. Yon òm de 30 an deklare ke li se pitit Jay-Z. Li depoze yon mosyon Lakou Siprèm pou ke yo fè Jay-Z fè yon tès ADN. Li di ke li espere ke Jay-Z ap vle fè pati de vi l aprè rezilta yo. Daprè rimè ki ap kouri sou entènèt la e ki te vin viral trè rapidman, ta sanble ke ekip Chris Brown nan goumen ak Usher. Daprè sa ki soti yo, rezon an se ke Teyana Taylor te nan fèt Chris Brown nan epi Chris t ap eseye pale avè l, li pa t okipe misye pandan tout sware an. Sa vin fè Chris nève, li vin kòmanse ap di yon pakèt bagay, Usher vin eseye separe sa epi Chris Brown tire kou sou li. Sa vin fè ke li kase nen l. Aprè sa, nou ka wè nan yon resan videyo ke Chris Brown te nan yon altèkasyon avèk yon lòt gwoup de moun. Youn nan kolaboratè Chris Brown yo ki rele Young Lo mouri. Yo tire l Miami pandan li t ap soti nan yon bwat de nwi. Anpil atis reyaji sou sa tankou Ty Dolla Sign, Davido, DJ Drama, Slim Thug ak anpil lòt ankò. Repoze an pè, Young Lo. Yon elèv nan yon lekòl Ozetazini aspèje pwofesè li an de bonbon pwav paske li te pran telefòn li e li pa t vle ba li. On bagay ki ap fè buzz sou rezo sosyo a, kote atis ki rele Finesse Two Time nan fè on bagay ke li pa ta sipoze fè. Li fè on bagay vòlè nèt. Ebyen, n ap mande m, kisa l fè? Ebyen, li te gen pou l al pèfòme nan on klèb. Yo peye l pou l vin jwe, li pa ale. Li voye on frè l ale nan plas li. Ebyen, kisa ki vin pase? Se ke malgre frè a te mete on kagoul, moun yo wè ke se pa t Finesse Two Time ki te vini. Dans le passé gen atis ki fè sa deja, tankou Akon, ki te konn afiche de kote an menm tan epi li te konn onore tou de kote yo. Ebyen, kisa l te konn fè? Li te konn voye frè li an al jwe nan plas li, pandan ke li menm li al jwe on lòt kote. Rezon ki te fè sa te konn pase alèz, se paske nan epòk lan pa t gen rezo sosyo yo. Donk, moun yo pa t vrèman gen mwayen pou yo te verifye si se te li menm ou pa. Lapolis San Diego arete Lil Bouzi paske li te gen yon zam san pèmi sou li. Moun Twitter yo anvayi atis ki rele Lil Wop lan ak anpil pawòl paske Lil Wop poste yon foto kote li an lenjri e nan foto sa nou wè ke Lil Wop trè trè molas. Donk sa vin fè ke anpil moun pa ka kwè kòman misye fè pase de sa a sa. Yon zanmi danfans King Von esplike ke te gon lè King Von te mande Lil Durk pou l te prete l 50 dola pou l te ka achte rad pou li. Lil Durk pa t ba li l, alò ke li te gen yon pil lajan nan men l li t ap flex. Gino Wine kontinye chante menm aprè ke li fin tonbe anba stage la. Usher ak Nelly t ap mete anbyans ansanm. NBA Youngboy ap lage yon pwojè menm lè a Lil Durk. Tout swit aprè tweet sa, Youngboy te joure Akademiks epi li joure Durk tou. Pou n ka rantre nan kontèks bagay yo, te toujou gen yon bif ant King Von ak NBA Youngboy. Ebyen, kòm King Von mouri, donk Lil Durk te santi ke l te lejitim pou l pran bif la. Men bon, bif la te la san twò gran konsekans. Ebyen, nan yon live stream, DJ Akademiks di ke pa gen bif ant NBA Youngboy ak Lil Durk. Ke bagay sa fini. Lè yo poze Lil Durk kesyon pa rapò ak sa, li pa reponn. You know, DJ Akademiks is saying you and NBA YoungBoy's beef is done. Is that true? Who beef? Oh, so there's no beef. Beef who? NBA YoungBoy. Shut up, motherfucker. I love. Ebyen, NBA Youngboy li menm bò kote pa l, e pa de joure li pa joure Akademiks. This pussy ass nigga Akademiks acting like I give a fuck about numbers, bitch. I just. Aprè, li pase pran Durk nan yon tweet. Li menm menase Lil Durk. Epi li di l yon bagay ke menm mwen menm pèsonèlman make m. Li di, ou pa remake a chak fwa w fè yon buzz, se lè ou gen yon zanmi w ki mouri? Panse a sa fò w pè hein, ou konnen m p ap bay manti. Aprè, Lil Durk li menm jis poste yon bagay byen senp, an mòd m pa wè anyen, kòmsi li menm li p ap chache bif. Men bon, nou pral gade kisa bif sa pral bay, vu ke tou 2 pwojè yo ap sòti vandredi 12. 12 me. Drake revele daprè tès ADN ki papa l 30 pousan nijeryen, 28 pousan kamewounè e 11 pousan ivwaryen ak ganeyen. M panse l montre sa pou mwen menm jis pou l ka montre nan ki pwen ke li menm li black. Yon chyen fè gwo bòz sou rezo sosyo a. Kounye a n ap mande m, CJ, kòman yon chyen fè fè bòz? Enben m pral esplike nou. Yon chyen montre ke Golden State Warriors ap bat Lakers nan setyèm match la. Pandan m ap anrejistre videyo an, Lakers ap mennen 3 a 1 sou Golden State Warriors. Jan chyen an te montre l lan. Nou wè? Èske se yon kou chans? Di m kisa nou panse nan espas kòmantè la, sachan ke Lakers bezwen bat jis yon match pou l ka genyen seri a. They do! Oh my goodness, Curry launched a deep three. Busta Rhymes te eksprime mekontantman l pa rapò ak atis nouvèl jenerasyon an. Li di ke atis yo pa konprann konsèp live performance lan ditou, paske chak lè y ap pèfòme, yo pèfòme an playback. E li te bay yon demonstrasyon pou montre poukisa li se yon lejand nan rap la. Tande sa. Nan kòmansman videyo a, m te pale nou, m te di nou nou pral pale de yon fiziyad ki pase Texas. Ebyen, 8 moun mouri nan yon fiziyad o Texas kote plizyè timoun, granmoun pran bal, epi plizyè lòt blese. Lapolis fè konnen ke jiskaprezan yo pa vrèman gen enfòmasyon poukisa fiziyad sa te fèt. Men, plizyè foto ke mètriye a te poste sou entènèt la montre ke li te gen yon tatouaj nazi sou li. Aprè fiziyad la, yon timoun 6 an sèlman ki siviv, tout fanmi l mouri. Cassidy fè konnen nan yon resan entèvyou ke tout moun ki fache pou sa ki fèt ak R. Kelly an, kòmkwa misye te konn fè bagay a timoun, ebyen li di, menm enèji sa ke moun yo mete pou R. Kelly an, fòk yo ta mete menm enèji an pou lòt moun yo tou. Paske gen anpil moun ki trè koni nan mond mizikal la ki ap fè menm bagay ke R. Kelly te konn fè a. E li di li wont pou tèt li paske gen anpil moun ke li te konn travay ak yo, li konnen kounye an ke yo nan bagay sa yo. Tyler the Creator se pa nèg pou mennen lakay ou. Paske nèg sa depi w wè l rive, se vibe li vin vibe. Tyler the Creator te al bay Lil Yachty on vizit lakay li. Men kòman sa te pase. You got ass, nigga. Boat got little booty on him, little U-Haul truck. You got a fucking tiny dick. Oh, come on. Nou toujou konn ap wè machin 6 9 yo, yo toujou byen kostomize ak bèl koulè. Ebyen, nou pat janm konn kiyès ki fè l. Jodi a m pral montre nou kiyès ki fè l. Ebyen, men moun ki pentire yo a. What's the coolest thing you've done in the last 12 months? In 2021, I only sold $500 worth of art. 2022, I sold 2 million. How much do you sell your average painting for? For $10,000, ranges up to 200,000. What's your clientele mostly? Celebrities, I got DJ Khaled, Drake, Kim Kardashian. I painted all of 6 9's cars. What did you do before you started art? I did music. Decided one day I woke up and I'm like, yo, I'm gonna paint and go and paint on cars. Now I have over $5 million worth of cars that I have my art on. What are you working on now? I'm meeting up with the president of Lamborghini in Dubai, and we're gonna go do a whole live show. It's about to be a fucking movie. Li travay avèk anpil atis nan mond lan. Bon les gars, nou rive nan fen videyo a, mèsi paske w te rete jiskobou. Si w nouvo sou chanèl la, pa ezite abòne w epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate okenn nan videyo ke n ap gen pou n sòti yo. Like epi pataje videyo a ak yon zanmi w pou n ka rive touche plis moun. Mwen menm, m ap di nou abyento pou yon pwochèn videyo. M ale, n a wè ankò.